konsa l ye. Yon ti desann. Kay la? Ya. Kay la bèl wi lè l fini. Ya, cheri. Se kay sa a m achte pou ou. Ou konnen lòt bò a bebe nou te gen anpil difikilte. M oblije ba w sipriz sa a, cheri. Èske w renmen kay la, bebe? Sa Junior, kay la bèl ou pa wè, bèl kay wi. Wi, la bèl. Ah, w ap renmen kay la, bebe? Wi. M konnen ras papa w ye. E wi, cheri, a di w wè chanm sa a? Chanm sa a, e se li menm ki pral chanm prensipal nou, bebe. Ah, ok, m wè l wi. Kay la jan yo fè l la m pote. Kilè bòs yo ap vin nan kay la? Fò yo fini paske w konnen mwen m bezwen. Lendi si Dye vle cheri, tout lajan nan men nèg yo deja. Sa vle di ke lendi y ap vin nan kay la, lòt semèn nou sipoze jwenn yo. Ok bebe? Ah, ok. N ap rete pou n pentire tout konsa. Vizite kay la non cheri. Wi, Junior pral gade kay la, e kay papa w fè pou ou an. Pou nou. Ou wè kay la? Kay la bèl. Sa w wè, ou pa di papa w mèsi? Mèsi. Ok, pitit mwen. E. Nou te gen pwoblèm, nou pa p ret nan vye kay la ankò non, Junior, sa w wè? Ki koulè penti nou ta ba li, cheri? Yon woz e blan, l ap bèl anpil. Wi, cheri, w a di sa se galeri. Men galeri a, wi. Ya. E m panse w ap renmen l kanmenm, pa vre? Wi, m ap renmen l. M renmen l, m deja renmen l. E pa m ap renmen l non, m deja renmen l. Dabò kote l nòmal. M te vle ba w Ou pa renmen sa, Junior? M te vle ba w sipriz sa, cheri. Ebyen sa n ap fè bebe, m p ap rete non cheri. Nou prale. Paske fò m soti. Ou pral soti? Ki kote ou prale? M ap rive bò patnè m nan lòt bò a, m ap retounen talè. Ah cheri, ou pa janm p ap fè jalou bebe. Non oh. Depi w gen mayi nan solèy fò w veye kou. Ah cheri, gade, m p ap janm twonpe w bebe. M te di w sa deja, m pwomèt ou m p ap janm twonpe w. M pa jwe non. Paske sèl sa m te ka di w m pa jwe. M p ap janm twonpe w cheri. Dakò cheri, pa gen pwoblèm. Ann ale jwe bebe. Se depi maten m pa wè pè Plezi non. M pa konn kisa l regle ak kisa l pa regle. Bètolan nan ti ray la dèyè a, m di pou l pase vwa yo, se si ke li pa pase. Fò m pase wè pè Plezi pou m konn kisa k gen nan kanton an. Paske Bètolan ti ray la, yo pa bwè dlo. Ti ray la la, fò m al gade pou m wè sa pè Plezi. Èske pè Plezi ba bèt yo dlo? Paske nou pa ka gon gadinay bèt pou bèt yo pa bwè dlo depi maten. M ap rele pè Plezi m pa jwenn li. Kote l met kò l la? Pè Plezi! Grandèt sa, dan mwen nan lè sa la, li gentan pran, li gentan nan rebwazwa. Bon, kiyès sa? Pè Plezi! Gade radòt! Gade pè Plezi! Gade! Mwen sa mwen kwè li mwen vre. Pè bliye! Pè Plezi! Pè bliye! E kraze m! E kraze m! M sonje lè, m sonje lè m te chèf, m sonje lè m te chèf seksyon. Atansyon monchè twa. Nou gon jan nou fè l isi a. M gon jan. Nou pa fè konsa. Ann ale. Pè Plezi! Vini, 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 vini. Gade radòt. Oh! Se sik la wi, Pè Plezi, sik la. Ou kòmanse fè bri wi. Sik la gen tansyon an, sa fè m mal anpil. Jan mache a bezwen sik pou vann nan pe sik. Pè Plezi. Hein? Pitanm. Ah, fò w lage bèt yo nan lantyè la, ou pa janm pase pou al ba bèt yo dlo. Monchè, pa bliye, gen de bagay m pa ka pa esplike w. Ou konprann mwen? Paske gen de bagay ou yon moun fè w, sa se rele engratitid. Bon engra wi, e pa fwa non. Te gen yon ti jenòm isi a ki te konn toujou pase la nan katon. Jenòm isi a te konn toujou konn pase. Nèg sa a enpeche bannann mwen yo rèk. Ha! Bon, lam yo menm, li pa kite yo touwawòt. N ap boukonnen anba raje a la, lè grangou a rèd pou nou. Defwa n tande bagay bloke, nou pa ka fè one fòt. Monchè, ou konnen nonm nan jwenn yon kòb. Gras a mwen ki fè jwenn kòb la wi. Li rele deranje. Wi, men, men wi, m konn ti nonm anba isi, anba isi a. Vwala poukwa ke tou natirèl, dan se sans. Amen. Demen se vin gon pwogram pisin cheri. M ta renmen se avèw pou m al nan pwogram sa bebe. Sa w panse cheri? Isi. Nou ka ale bebe. Prale cheri? Wi cheri. Ok manman. Li pa janm pase nan katon ankò. Li bliye egzistans mwen. Bon, bagay la di wi. Se sa k ap agase m nan. Tande! Ou wè ti nonm yo rele Deranje sa? Monchè se yon ti nonm ki rete anba isi. M konn fanmi a byen, fanmi a se yon fanmi mizerableman. Toujou ap pase nan kanton an anba, sale wen. Di pè Bilye kijan w ye, m toujou chache yon pyès m lage nan men l. Monchè m tande m afè lajan an ton pale, depi m fin pran lajan sa la vrèman vre, sela vle di ke i bliye pè Bilye, i bliye kanton an. Panse se sèl mwen menm wi. Nòmalteman. Langit! A men moun sa yo kòman nou te ka rele yo? Nou ta rele yo ti bèf. Nou pa ka rele yo gogo bèf. Se ti bèf yo ye. Non, sa rele lengratitid. Vwala poukwa ke. Lengratitid. Asireman, sètènteman, nòmalteman. A men se sak fè w pa t janm wè m nan. Sela vle di ke bagay sa pwoklame w, ou pa desann nan kanton w bay bèt yo lantiray, ou rete la w ap pwoklame. Bon, pwoklame pa anyen. Li menm aktivez mwen. Frajil. Si bagay. Lòm sa rele lòm frajil. Mezanmi pitit, wè sè mama son bon moun wi, malgre lèl tap ban nou konsèy yo nou te konn ap pase nan tenten, men si se pa li menm ki tal pale ansanm avè manman nou, li pa tap resevwa nou non. Pitit, gad jan nou alèz kounya. Oh, mizè nou pase nan lari sa. Se sak pou ta montre nou lagè zanmi nou. Medam yo fin ankouraje nou pou nou sòti, kounya yo pa resevwa nou lakay. Ou wè bagay la tou? Ou raple w jan nou t ap fè figi nou fennen devan baryè lakay yo, epoutan yo la yo di yo pa la? Ou wè sa tou? Ou wè moun k ap fè zanmi konfyans? M konsèy ti patat anba, e pa ti patat matrite non. Bon, bon, pale ti patat ba ou. Li la mwen wè mwen yo tou vivan. Gade yon deranje mezanmi. Yon deranje ki jwenn lajan sa la, li bliye kanton an, li bliye Sa nèg yo ap pale, pale m mal bò isi a mesye. Kote nap pale a, li visye tou wi. Deranje? Deranje pa kite yon ti patat! E si sa k pase pa prezidan pou non map site kwa nan lage si sa k pase? Deranje? Mezanmi deranje depi m pa wè w la, m pa natirèl non. Sa bliye. La pitit mwen. Fè plezi. M pa konnen w. Kòman sa? M pa konnen w. Pitit gason nan wi. Ou engra twòp. Kòb la. Deranje wi. Mezanmi, deranje. Gade chen nan li mezanmi. Sa se lòreman. Fè plezi. Sa bliye. Ou konn bagay yo chanje mwen. Wi mwen yo chanje. Bagay yo chanje. Men deranje si w pa t yon timoun ki te lengraz. Patat mwen yo kanmenm ou pa kite yo matrite. Si w gon lajan konsa lè w ta rele pè Bilye ou ta di pè Bilye. Men jaden an mande sa kle, ou ta vini yon lè tou, ou ta mè fè m chèche yon moun pou ede m koupe bagay yo nan jaden an. Gade, gade, gade. Pa bliye. M pran. Tout bagay sa yo fini bay se kle jaden. Konbyen kòb ou bezwen pou m ba, pou m bay pou fè yon moun sekle jaden an pou nou? Non men nou konnen se kilti mwen wen, m ka pran yon moun vrèman vre w ap ban m lajan, ou mèt ban m, ou mèt ban m, ban m, ban m, ban m 52 pyès, ban m 52 pyès. Ban m di w fè. 52 pyès kole. Pa bliye. Sanble rèd li pa fini gra nèt. Non men men non si w wè pase la kounya la li pase kote nou. Mesye twòp palon twòp pale anpil. Nou konnen lajan sa m pa ka manje l pou kò m mesye. E sa m ta di tou. M konnen nou renmen vye tabak nou. I gen levasyon, i gen levasyon. M konnen nou. Kèt mesye on ti fanm k ap rele m la. Men ni wi. Deranje gate. Cheri. Ah ok, m ap vin kote w talè bebe, m ap vin kote w talè. A pa rale yon bagay, a ye la. An 3000 dola, m ap pote, m ap pot 3000 dola pou w cheri, m ap pot 3000 dola pou w. Men a m ale wi, pase mwen rale yon bagay nan zòrèy la, m tande l ap di moun nan. E alo. Wè mesye, eskize m wi. On ti fanm ki rele m. Non men menm mwen met yon bagay nan. Non m ap vini, m ap vini. Lapolis di depi moun bay sa nan zòrèy ou pa rete. An palan de sa mesye. Avanse pa bliye. Lapolis di depi bay sa nan zòrèy ou pa rete. E pa sou sa non non m pa ka fout li dezame tou. Vini pa bliye m pote yon 15 000 goud pou ou. Woy! Gade! Si w gen 15 konbyen m genyen? Non si gen 15 m ap bòde. 15 000. Met met sa nan pòch ou. Ah! 15 000 mesye. 15 000 pou mwen tou? Mesye. Non men non men non tande tande tande. Deranje deranje talè talè! Deranje! E 10 000 li ban mwen. Patat patat mwen yo fin manje an ou pa ka ba misye menm fòs avè m. Non e 10 000. W ap ba li nan 15 lan w ap mwens li w ap ba l youn. Non gade pa bliye. Ok mesye men. Gade premyèman. Lè m t ap pran lajan ou te la? Hein? Se mwen ki t akonpanye Mesye gade. M pa ka rete. M gon randevou la, m pa ka rete. M te jis pase bò kote nou an, m ale, mesye. Menm bagay li fè m pou lajan an, konsa l fè m, mesye. Anben, pitit an, wi. Kenbe la, mesye. Pran kouraj. Pran kouraj. M pa bezwen mete, m pa bezwen mete nan di wout. Ok, ok. Mesye, menm bagay li fè m pou lajan konsa l sove l ale tou, li pa rete. Li pa gen tan, depi w gen lajan ou pa gen tan. Mwen menm k ap fè zanmi konfyans. Mwen menm m konvèti wi mwen menm. Se ou menm ki sè m, mwen menm e ou menm ki zanmi m. M pa konn pou ou menm. M sezi wi medam. M pa t panse medam yo t ap fè m bagay sa yo. Lè nou rele medam yo, yo pa pran telefòn nou, etandike yo di nou pa al la. Mwen menm, m ap oblije nan pwoblèm kounye a paske se yon bon wi mesye. Pa fè konsa cheri. Alo? Anfòm, anfòm wi cheri. Anhan, ban m di w, w pap vin nan pisin nan? Non, Manne envite m nan yon pisin la. Pitit, bagay pwogram, m pa nan bagay pwogram pitit nan, bagay legliz mwen w ap rele kounya pitit. Hein? Kisa ou konvèti? Paske nan pwogram legliz mwen, m pa pran kout wòch, m pa pran kout boutèy, m pa nan bagay pwogram. Se bagay legliz mwen w ap kontwole kounya pitit. Di w gen afè, gen afè pitit, depi se Manne m di w k ap fè yon bagay. Ou pap vini? Ah, ah bon, vrèman? Mwen menm m ta renmen w la, m ta renmen w la menm ke w pa benyen, m ta renmen w la, m ta renmen w parèt nan pisin nan pou w wè bagay. Wi, wi. Oh, waw. Vrèman. Bon, m pa konn sa pou m di w ankò. M kontan pou ou wi, madanm. De tout fason, m kontan paske ou konvèti. Se yon bon, se yon bon chemen ou pran. Ebyen, ebyen ok, depi w di m. Men tou senpleman, m ap voye videyo ba ou, wa wè bagay. Alo bebe. Alo cheri kòman ou ye? M anfòm wi cheri. Ou anfòm chouchou? Wi. Ok, mwen ou sonje randevou nou an? Wi papi m sonje randevou a e bò lakay la m chita la. Ok bebe, jodi a e pisin li ye cheri? Pisin an byen m ap vini cheri, ki bò w ap tann mwen nan? M ap tann ou pi wo a la bebe. Ebyen dakò papi m ap vini cheri. Piga w pa vini non cheri. Non cheri m ap vini, bon m tou abiye cheri. Ok mon amour, pa gen pwoblèm cheri. Dakò bebe. Ay. Waw piscine li ye wi. M pral boule misye la. Banm ale. Alo? Oh wi, m prèske rive nan lotèl la wi. Wi, m tou prè. Ah, ou anndan deja, m mèt antre? Ebyen ok, mwen menm avèk, ah, mwen ma sister. Ebyen ok. Wi. Pa de pwoblèm mesye, j'arrive. Ok. Medam sa kot manzè menm? Dat map tann li la mesye. Oh men lap vini. Mon amour, dat m tap tann ou la cheri. Sa kap fèt bebe? M la, m te la. E pa de soufri m soufri la non cheri. Jan m gentan fè djòlè pou ou la, m gon pakèt zanmi, ou wè de zanmi sa yo, m gentan di yo m gon princess ki pral vin la. Ah bon? Depi l rive yon kote se kraze l ye. Bèl bagay, bèl bagay. Bon, poukisa w pa envite mennaj ou a? Poukisa w chwazi envite m? Ou pa vle rekonsilye avè l? Chou mwen konn nan ki pwoblèm mwen ye. Ah, ki pwoblèm sa? Pa gen pwoblèm ki pa rezoud non, Manno. Fi a tou kite m nèt wi. Sè sa w pap bon sou mwen non Rex. Ou pap bon sou mwen. Mwen di w sa deja. Zanmi w mwen ye, m ap toujou rete zanmi w. Oh bon, eskize m wi mesye. M pa konn sa m ap pale a. Non, ou ka pale. Bon jan nou ka fè bagay nou. Enben nou ansanm lontan, m konprann sa w vle di a. Ou te avè m, m pa t janm wè w, kounye e kounye a m wè w. A vle di m gon lòt moun nan vi m kounye a? Wi. M pa ka fè anyen, m pa ka kite moun nan pliske m te gentan, m te gentan avè l. Lè w vini an twò ta, lè w rive sou mwen twò ta, m pa ka fè anyen pou ou. Wi, m ap on lòt manne tou kounye a. W ap on lòt, w ap jwenn on lòt fi. Ou wè kounye a, se ou k pral. Kounye a m ap toujou rete zanmi w, ou envite m nan pisin, m vini. Se ou k pral fè m koupe bab la kounye a. M ap tou rantre legliz. Ah non! Ah bon. Ou pa kwè m? Mwen nan bagay sa ankò frè m. M gentan jwenn moun pa m nan. Kouzin mwen li di genlè byen asepte m. Ou wè l ap fè m ti kout zye la. Granmoun sa yo, moun sa yo pa janm chita pou yo chèche bwa. Mwen m pa fout nan kaka sa. Granmoun sa yo pa jwe boulone pa boulone nan raje a frè m. Woy! A fè m leve befè pay bannann pou m pote sou do. Boulone pwòp baz. Gade pou wè. Boulone m ap boulone yo nan raje a frè m. Bon, on piscine anndan nou pral ladann talè la nan bay. Raje a frè! Nan sa wi. Non fò n al jwenn fò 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 granmoun yo mòdjan. Fò nou boulone nan raje a menm lè l fè fò nou wè ou konnen bèf yo gen on sèl ki pou mouye men pa wè lè sa pou yo anpil non. Woy! Senyè! Boulone, boulone. Mwen m pa twò rete non. Mwen la fi a kaye lòt bò a. Ale, ale. Mwen m depi maten sa mwen m rete la m ap chache nèg sa m pa ka wè l. M pa konn nan ki bwa l foure kò l. Jodi a mwen menm avè l nou tou fini pou lavi. Fò m bay, fò m bay madanm. Bonswa wi ti mesye. Woy! Ah! Se de pou nèf! Bon. Silvouplè nou pa ko, nou konn madanm nan wi pa vre? Kiyès? E Deranje. Deranje? Wi Deranje. Wi, m konnen l. Depi maten m ap chache nèg sa m pa ka wè l. Li Nèg sa sot pase la yon bout fanm la wi boulonè. Sa vre nan piscine nan. Bouda fanm. Junior papa w. Bouda fanm sa fè di ti bouda wi. Tèlman fanm sa gwo li laj. Fanm sa m sa gen sou li. Li chache m rele sou telefòn m pa ka jwenn li. Kot boulon. E e m M ap peye w, m ap peye w, m ap peye w. M ap peye w. Enben ban m kòb la non. Enben ale m di w m ap peye w. Lajan. Nou pa mache konsa nou menm. Pa depase san lajan non. Oh, kòm nou te di gon gaz kabonik. Monchè depi lè w di m gon gaz kabonik ki kenbe mwen nan bas tengal mwen. Fon ti bak pou pa benyen m, fon ti bak. Woy, konpè. Bon, konpè, wè timoun sa yo, y ap fè tansyon m moute m, y ap fè sik mwen moute m. Monchè depi, depi, depi maten, m voye boulonnen pou l al delonje bèt yo. E pa boulonnen enbesil. Pa ka pran non pitit mwen an pou mete nan non w. Pa fòt ou non. Monchè ti bouk ou wè la, m fin ba ti non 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 yo fin batize nan simetyè a, m bliye non ti bouk la wi. Ah bon, ou pat vin kote m te ba w non. Ki non w t ap ba li? Sa rele ti vòlè malandren. Monchè, konpè, ann ale paske depi maten bèt yo nan tiray, yo pa bwè dlo. Oh, pandan se w ap pale a, gade. Menm bèf yo la, yo pa bwè dlo. Gade vre. Manman wè si may, manman dè jenn gason an may donmaje li. Mezanmi, fò m te di w sa deja, m di w m ap toujou rete zanmi w, m ap zanmi, men afè relasyon fi a gason pa gen sa. Mesye la nan moman an se sèl ou menm mwen renmen, m pa gen lòt fi ankò. Sèl mwen menm, valè, valè, valè medam ki deyò a, valè fi ki deyò a, sèl mwen. Non, plen fi deyò a, men m ap chèche yon moun ki gen kalite. Ah non. Wè. pase wi. M ap chèche bèl fanm nan. Gade, imajine w Manley, m avè w, m zanmi w, nou, bon, anfen, nou leve sou katye ansanm, epi lè mennaj ou vin kite w, e kounya w chwazi wè m, e tandiske kounya m gentan gen mennaj. Se de moun, se de moun sòt ka renmen. Ou konn defo m, m konn defo w. Non. Ou di m sa twò ta, epi lè fini tou, poukisa e lè mennaj ou a kite w ou chwazi vin koze avè m? Paske m ap swiv ou. Aprè mennaj ou fin kite m swiv ou, m wè m pa janm wè yon moun, m wè se youn nan moun m ka pran, ki ka repare pwoblèm mwen genyen an, ki retire m nan sa m ye a. Men kouzin mwen la, mande l. Mande l kijan mennaj mwen ye avè m, èske m ka kite l pou. Bon, nan ka sa a genlè. Kòman? Sa gen la? Ti mesye. Pa pwoblèm. Ou konnen m bezwen w men. Ou bezwen m? E pa yon moun non. Choumi, n ap fè yon ti chita la. Ban m di w. W ap antre nan chanm nan, fè yon ti dòmi m ap vin jwenn ou, oke? Ya man, eskize mesye dam yo. Ya man. Monchè, gen yon bagay ki te pase mwen menn, e ou gen dwa pa pote atansyon a sa. Ou konprann sa m di w la? Sa l ye la? Monchè, sa gen 1 an, 6 mwa menn. 1 an? 6 mwa. Mwen menm m te gen yon pwoblèm avè w? Bon, e pa pwoblèm menn. So, m wè w nan yon andwa menn, m t ap sot dèyè yon lajan, m wè w m sote. Mwen menm sa, wi, mwen menm. Pandan m wè w sote. Ou ka defini sa w di an? Non, se pa pou mal, bòdè. Paske m wè anpil bak. Èske se pa se yon anketè e polis e sekrè w ap travay nan dcpj kòman yo di an? Atan, bon, se pa sa baz. Dosye pyeje, bagay sa. Non, ban m di w yon bagay, ban m esplike w sa m vle di w lan. Monchè bòdè, mwen jis wè w avèk pil bab zanno menn. Epi, m t ap sot dèyè yon lajan laba. Men, tande, ban m di w, fò w tande m. Bab mwen se pou mwen, m ka fè sa m vle. Tande sa m pral di w. M ka met zanno. M pa nan diskisyon, se yon bagay m vle esplike w. Anyen pale, m ap tande w. M wè bab zanno, epi m sote sou w, m kouri. M panse se yon grenn sa w ye. E pandan m kouri, m al tonbe sou yon nèg a vès menm, ki senp. Misye fouye m, li pran tout sa k sou mwen menm. Shit. M fè 2 zan nan mawon, patnè. An, bon m di w. M sonje yon pawòl konsa t ap pale. M te gen yon ti dam ki t ap, m t ap tann, bon, m t ap tann. E lè l vini l di m, men sa sot pase. An e ou menm yo te fouye a? Lè m sa m te yon chemizèt blan, yon chèn nan kou. Ok, ok, ok. Yo te pran kòb la sou ou? Ya. Monchè bòdè eksize m. M wè w m kouri menn. M jis jije w sou stil ou. W ap eskize m, m pa t fè w kouri menn. Non, jisteman, m jije w pou stil ou menn. Si w wè lè sa a, e lajan m te gen nan pòch mwen, e lajan zam mwen. M te nan lè Ban m di w, lè yon moun nan lari, pa kouri jije l menn. Moun nan ka fè stil li vle, li ka met zanno nan tout tou nen l, nan tout tou zòrèy li menn. Lè w wè moun sa yo, pi gwo w di se yon vòlè. Pi gwo di se nenpòt ki, w a konprann sa m di w lan. Chak moun gen chwa pa yo. Jan w wè w senp lan, ou chwazi senp, moun nan gentan pa chwazi pa senp, men sa pa vle di l vòlè pou sa menm. Plis w annik wè m a yon grenn zanno poutèt bab mwen te so kouri, fè makak. Anfen, m ta swete w korije menn. Monchè wa eskize m. An Ayiti. Non, se pou m gentan eskize w deja. An Ayiti depi yo wè nèg la gen zanno, l gen bab, li gen djed, yo pran l, yo kalifye l pou yon lòt bagay. Poukisa lè dyaspora yo antre, yo antre a tout zanno yo, yo mete yo anlè? Ou konnen sistèm pa peyi an se konsa l ye menn. M panse w ap eskize m zanmi. M pa gen pwoblèm, m pa gen pwoblèm non. M kontan wè w menn. Anpil respè. W ap enjoy ou la? Anpil respè, m ap enjoy mwen. M ap bwè kòb mwen la, m ap boule. Respè zanmi pa m. Eskize m wi menn. Ou wè ki nèg ou te pran pou vòlè, ou wè valè bagay m ap boule la menn. Eskize patnè. Anpil lajan depanse la wi. Eskize patnè pa m. E pa mwen menm sèlman k la non, m gen 20 moun avè m la wi. Mesye eskize m wi. Lòt tab yo, lòt tab yo sou kont mwen tou menn. Lavi e konsa l ye. Al benyen menn. M wè w gon moun près nan men. Bagay yo konsa ye, bagay yo boule lè a li la. Nan fè la, nou pa nan kanton an, timoun sa yo se lenvalib. Anpil wi. Ou ka wè yo nan pon glam wi. Sa di m la? Men wi yo ka nan pon glam. Gon pon glam nan otèl la, dayè a la. Yo ka ladan wi. On pon glam? Men wi, on pon glam. Ban m bagay la klè pou m ka konprann monchè. On pon glam. Wè, wè, men bra yo, wè. Wè timoun nan vin ranmase bwa. Pou Lyonès? Ebyen, konpè, tout bwa pa pou ou, non, konpè. Hein? Tout bwa pa pou ou. Non, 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 se mwen k ap chèche bwa mwen. Gade, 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 gade moun. A, konpè, gade moun. Ebyen, gade. M t ap touye w kaka. Ann ale. Tansyon, tansyon ki monte. Afè lajan toujou. Ah, ah, non, plen lajan, monchè. Konsa mwen deranje mwen avè l la, li gen kòb. Plen lajan, man, plen lajan. Mwen moun nan sa, kòde, kòde. Woy, se touye. Ou avè sa di la. Wa moun nan mari mwen menm konsa. Oh, oh. Li renmen bon kon lòt bèl fanm. Pa gen bagay sa ki bon. Sa lajan peyi a. Enben, lè ou M di w m fè tansyon, m fè sik, m fè sèl. Non, konpè, pa mwen t ap jwe non, feblès ki t ap touye w, ou pa manje. Non, se on sik, wi. On sik? Wè ti bouk, a sa m bay volonte l. Bon, mwen, m pa ba manti. Non, gon ti bagay m renmen lè m pran l ladan, m montre l lè m pran l nan zòrèy. Pa ban m pèmisyon m boulonnen ti bouk, wi. Non, m pa ka ba w boulon, m pa ka, an boulonnen ti bouk, monchè, mwen pral boulonnen. Boulonnen. Ban m pèmisyon m boulonnen. Ah, mwen pran pèmisyon. Salut les moun. Epa nou pa reponn. Men fanm nan. Mwen m lage w. M ale. Sa m wè la? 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 Kot e kot zòlòlò k ap vini an la? Sa w vin fè la? Sa m vin fè la? M vin Kiyès ki mennen w la? Sa w bezwen konnen? Gade yon tenten. Non cheri a. W ap mache w prale. Pa fè m fè non lage m lage m non non Sa k pase w? Pa fè m fè yon tenten. Cheri gade kite m pale. Pale non mwen pa fè bouch ou lale. Kote w non? Kote w non cheri? Pa pale non. Sa k pase? Pa pale avè m non. E silvouplè. Cheri w ap tann li lakay, w ap tann li lakay. Pa pale non. Ou fin pran plezi. Sa vle di depi nou gen lajan nou menm nou marye, nou pa gen lajan nou pa bezwen vin chè ansanm avè m. Chanje! Chanje! Ou pa gen madanm? Ban m di w yon bagay. Kisa w bezwen? Kisa w bezwen? Kisa w bezwen? Kisa ki bagay sa w bezwen? Ou menm tou a fè l tou. Ale, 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 a tout papa w la. Vin fè yon pitit avè l. Manti, e madanm ou ye. E madanm ou ye. Cheri se yon pitit mwen fè ak misye. Nou menm gason nou pa bon non nou menm. Non, pran sa. Fini avè w, fini avè w. Fini avè m tou cheri. Pa gen pwoblèm. Bon, m kwè tout moun wè kiyès ki devan yo la. So, m reprezante VJSCH Production, ki se Vision des Jeunes Stars Cinéma Haïtien. Bon, pou moun ki konnen m, m se Filandje ki jwe fim Il faut le faire. Men m gen yon pwodiksyon k ap mache la, nou te gen yon feyton ki te moun te renmen anpil ki se Pa jije m pou stil mwen. Lè m ap gade sou YouTube, m wè yon pakèt moun renmen feyton an. Men, bon, ou konnen, pa t gen mwayen. Se nou menm ki te konsakre nou pou n fè l jan n te wè l lan. Pa t gen pyès sipò. Se nou menm ki te fè tout efò yo. Men nan e nou oblije bloke nan wout paske nou pa gen sipò. M wè gen anpil moun k ap gade nou. Gen anpil moun ki renmen e tout sa nou fè yo. Nou pa gen pwoblèm e tout moun ka vin pote kole paske e gon bagay ki di men on sèl dwèt pa manje kalalou ok. N ap tann tout moun. Nou lage dezyèm epizòd lan. N ap fè yon ti kanpe paske mwayen yo on ti jan pa bon pou nou. N ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki t ap swiv nou. Toujou gade videyo yo, pataje yo. Epi n ap jwenn pi bon sèvis. Tout moun ki ta renmen sipòte nou, pa bliye anba videyo yo, nimewo nou yo kontakte m ladan. Ok, m ap tann sipò nou. One love.